Bagay jou a pou n pa kite pase. Wi, nou pa kite jou a pase. Ou vle pase jou a, se vre, men jou a pa ka pase. Jou a paske se yon ewo ki touche. Wi. E Jovenel ban m fòs, se sa k fè mwen di chak sa nou wè m ap fè, se pa pou fanmi Jovenel, se pa pou madanm ni, pa pou pitit li. M ap fè l pou la repiblik. M ap fè l paske se prezidan m ke m te ye. Menm si w wè yo vle apatriye m a yon seri de bagay, non, sa m ap fè a, m ap fè l avèk tout fòs mwen. E Jovenel ban m fòs pou m fè l. E aprè anpè Desalin, se chak 200 zan w ap jwenn yon prezidan konsa. Ou p ap jwenn yon prezidan tankou prezidan Jovenel Moïse. Ki te gen yon vizyon pou pèp la. Ou p ap jwenn li. Donk, n ap kenbe fèm o pòs, nou p ap lage. Pa gen pwoblèm. M remèsye w anpil, m byen kontan. Non, e mwen tou remèsye nou paske nou chwazi ouvè espas la pou tout moun, pèp ayisyen an. Paske se sou tè papa Jovenel, wi. Jovenel pa antere sou tè leta non, li antere sou byen papa l. E lakou sa, jou papa Jovenel ap antere, se jou sa m mache konn tout lakou a. Ou ka fè jounen an la ou pa ka konn lakou sa. Jovenel yo di w ki se ti pòv, ki te kokorat, yo di w ki te vòlè motè, ki te sesi, jan radyo Zenith t ap vann nou Jovenel la. Lakou sa m di w m ladan l lan la. Ou ka petèt te fè jounen an. Gen tout kalite pyebwa anndan lakou a. Nou pa janm grangou isi a. Gen tout kalite pyebwa nèt anndan lakou a. Si pa gen 600 pye mango la, pa gen. Lakou sa n ap gade la. Peyizan yo, peyizan yo, m kwè se de twa moun ki te konn vin la sou bouwèt vin pran mango wi, chak lè dat mango. Vle di nou wè, kontinye krache sou Jovenel Moïse men se pa sa k ap fè l pa jwenn jistis pase nou kenbe fèm. Ou se frè Jovenel Moïse jodi a la. Kòman w santi w aprè 4 an men peyi a p ap gouvène, pa gen anyen k fèt nan peyi a? Kòman w santi w? Mesye, m pa deside pale sou kesyon sa a. Paske moun yo ki pou bay Jovenel jistis lan, yo konnen l. Donk, Ayiti se manm nan Nasyonzini, manm OEA, manm caricom. Donk, nasyonal, entènasyonal konnen ke kòman pou yo bay prezidan Jovenel jistis li. Donk, nou pa gen dwa fè pale anpil sou sa. Kòman w viv 4 an sa yo menm kòm frè? Kòm, n ta di, ou soti nan menm kote ak Jovenel, ou konnen prezidan. 4 an sa, kòman w fè viv absans li? Bon. M pa vle di anpil bagay. Lè w te aprann nouvèl la, kòman w te santi w? M pa vle di anpil bagay. Di nou, di nou sa w vle di a. M pa vle di anpil bagay. E m p ap di plis ke sa w m di la. Enhen, li trè senp wi, kòm se frè w e kòman w santi w jounen jodi a? Kòman w viv vid sa a? Bon, sè ke pandan w ap entèwoje, antanke w ap kesyone m pou m pale, donk m te gen plis pwoblèm 26 jen ki sot pase a, paske se dat anivèsè e fanmi nan te gen pwoblèm. Se tris. Fò nou paske se chèf deta, premye majistra nan peyi, jan l mouri a, nou pa t espere sa pou ta te fèt aprè 220 an pou sa kontinye. Nou pa espere konsa, Ayiti trè lontan. Ayiti Kiskeya ou peyi solèy, peyi bèl lanmè, bèl rivyè, sa yo pa ta dwe repete toujou nan 21èm syèk sa. M panse ke bagay la gen pou gen chanjman e l ap chanje, e se san Jovenel ki pou pèmèt peyi Dayiti chanje, sa oblije fèt. E tout moun ki mouri yo, ap gen lòt moun ki mouri toujou. Paske pa gen pèsonn moun ki etènèl. Li pa bouche tou pèsonn lòt moun yo ki poko ale. Li rantre nan tou pa l, lòt moun yo gen pou vin nan tou pa yo. Paske yo pa viv etènèlman. Donk, nou pèdi, fanmi nan pèdi, fanmi ayisyèn nan pèdi. Donk, mwen di tout fanmi ayisyèn nan kouraj. Paske fò n batay pou ke nou chanje sitiyasyon an. Nou pa ka, se sèl pèp ayisyen ki pou viv jan n ap viv la. Pou ke pèp la ap mande kòman m a manje, kòman m ap fè pou m manje, kòman m ap fè pou m peye lekòl timoun. E se te vizyon prezidan Jovenel sa. Ki te konekte tout moun ansanm. Donk, mon frè, m felisite tout moun ki te vin la, m remèsye tout moun ki te vin la, ki te vin gade kote prezidan kouche a. Donk la, se nan teritwa l li kouche, se nan abitasyon l li kouche, nou pa gen okenn pwoblèm. Detanzantan, nou menm ki la kòm frè, sè, fanmi, e zanmi yo vin vizite l la. Se sa k fè lè l te kandida, nou te kreye yon bòd fanmi e ami. E nou te fè sa byen. 22 zan, kanpay se pa yon bagay jwèt. 22 mwa. 22 mwa, padon. Eskize m. 22 mwa kanpay. Se pa yon bagay jwèt. Nou menm nou te nan tout peyi a, nou t ap fè kanpay. Li te sipòte. Paske l te di m p ap fè bak. Paske l te gen yon vizyon pou pèp ayisyen, li di m p ap fè bak. Yo di se zonbi ki te vote. Yo refè l. Yo refè l. Zonbi yo soti nan simityè. Sitou se 20 novanm. Yo vote pi rèd, yo manje sèl, yo vin gen lespri kounye a. Yo vote pi rèd. Antouka, men l kouche la, tout moun gen pou ale. Tout moun ap pase. Nou pa etènèl. E ou p ap ka ale avèk anyen ou posede, anyen w ap goumen pou li, pafwa ki pa menm pou ou. Donk, Anben, nou p ap twò rete non. Anfòm. Pa gen pwoblèm. Mèsi, mesye jounalis yo. Anfòm. Men afè moun di Martine, Martine pa tap janm antre nan istwa sa. Martine touye Jovenel.